Bon Mawou ak tout pèp ayisyen nan tout planèt la. Espesyalman otantik patriyòt revolisyonè ayisyen, fanm vanyan ak gason vanyan. Non mwen se Boukman bò kay Manbo Inanm. Mwen salwe zansèt mwen yo, nasyonal ak entènasyonal. Mwen salwe manman nou Gaya, solèy la, lanati, espesyalman Anpayè Jean-Jacques Dessalines, enèji ki reskonsab pou Mawou, ki siyifi nwit, mèt kafou e ak gate opener, gatekeeper lan, Elegba. Elegba oo! Ak tout eskòt ou yo. Tchovi yo, ti marasa yo. Amedji. Mwen salwe nou. Mwen pote yon mesaj espesyal pou tout koranpi, trèt konze, fo ayisyen, avèk tout entènasyonal gouvènman koranpi ak tout eskòt nou yo. Mwen se yon ansyen zansèt ki retounen. Se yon vwa k ap kriye, k ap rele lontan pou m reveye pèp sa a, ki rele pèp ayisyen nan lemonn, avèk tout pèp aborijèn, endijèn ki sanble avèk mwen, ni sa ki melanje avèk lòt starseed yo, Lemoryen, Oktoryen, Pre-Alien, zansèt mwen yo, mwen salwe nou. Nan lemonn, sitou nan vi pase m, reincarnation mwen se Ewòp mwen te fèt. Men zansèt nou yo toupatou. Mwen te fè pati nan revolisyon 1803, 1804 ak anpayè Jean-Jacques Dessalines avèk tout lòt jenero yo, fanm, gason, timoun vanyan ki te ba nou revolisyon sa a. Espesyal mesaj mwen se pou Bank Mondyal avèk tout eskòt koranpi parèy li yo. M te fè yon videyo deja sou kote dola 50 ayisyen ap peye depi apre 2010 tranblemandetè modifye yo te ba nou ann Ayiti pa aleksteryè gouvènman ki mete pye yo sou kou manman nou Ayiti depi 1806. M pa ka di avèk regrè paske odyo videyo m yo, m pote, mwen mete anpil enèji dèyè yo pou m fè yo. M konnen on jou l ap jou pou Ayiti. Videyo sa yo, odyo sa yo, gen jenn fanm, jenn gason k pral chita pou yo tande yo, nasyonal and entènasyonal. Y ap wè se pa nou tout ki te fèmen dyòl nou, se pa nou tout ki t ap trèt Ayiti, manman nou, k ap rele nan wildinès sa a depi 1806 a nos jours. Mesaj mwen pote pou Bank Mondyal, Ayiti pa gen bank. Menm lè nou te tande Bank Nasyonal Ayiti avèk BRH, se pa bank ayisyen. Dayè, peyi sa a tounen yon restavèk depi 1806, paske si Kristòf avèk konplisite li, Petyon, Etyèn, avèk tout lòt latriye yo, m poko jwenn non trèt yo ki te fè pati pran anpayè la nan anbiskad, men m konnen Women katolik, relijyon pwotestan yo potko popilè konsa. Men, nèg k ap rele tèt yo masonlòj yo, avèk Women Vatiken te fè pati nan asasinasyon anpayè Jean Jacques Dessalines. Menm jan w wè yo fè pati nan asasinasyon Jovenel Moïse. Mwen pote yon mesaj pou tout gouvènman entènasyonal ki fè pati nan Bank Mondyal an Ayiti. Nou konnen Ayiti ni Banque de Paris, lè sa m te jèn timoun sou lali an, tout sòt de bank nou t ap gade an Ayiti, se pa t pou Ayisyen. E gwo direktè bank yo, kòm nou konnen jodi an, se Arab yo, Siryen, Lèbaniz, Ameriken, Kanadyen, e Jwif tou, Izrayèl, fo Jwif yo, avèk tout lòt nasyonalite, ni nan caricom nan tou, kriminèl sa yo pran k ap rele tèt yo diplomasi. Yo se restavèk sistèm k ap rele tèt yo gwo peyi yo. E sa k fè yo gen tout fòm de paspò. Ou te mèt tande Fritz Jean, ou mèt tande tout lòt nèg k ap rele tèt yo, yo se gwo finance advisor, yo p ap travay, yo pa ka travay pou Ayiti. Yo tout yo kontwole yo. Finans depatman an se pa pou Ayisyen, ni Ayisyen pa ka anplwaye finans depatman pa l. Jwèt sa ap jwe depi sou Fime, depi sou tout prezidan ke nou konnen ki pase apre anpayè Jean Jacques Dessalines ki pa t yon prezidan, ki te se anpi. Ayiti pa sipoze dirije pa prezidan, pa senatè, pa tout alkolik krèy sa yo nou konnen an, paske m pa vle fè videyo a plis ke 32 minit. Mwen pote yon mesaj espesyal pou tout koranpi jounalis krèy an Ayiti, ni sa, ni avèk tout medya an liy yo ki nasyonal e ak entènasyonal. Mesaj lan, li klè sou kon dlo kokoye. Lanati konn nou tout k ap vòlò, k ap fè Ayiti mal, manman nou, e k ap ede tout gwo envestè aleksteryè avèk gouvènman, èks-prezidan Ozetazini, èks-prezidan ewopeyen. Jodi a nou vin gon caricom ki nan bouda Ayiti. Nou pa konn ki sa k te caricom nan, paske caricom pa menm endepandan pou tèt li, li se yon timoun ki fenk parèt, ki poko menm ka travèse lari pou kont yo. Mesaj mwen se pou dola 50 lan avèk minit telefòn nou tout k ap viv aleksteryè peyi an, menm la Sendomeng, si pou yo voye, si yon Ayisyen bezwen voye 50 dola pou yon fanmi l, se pèso pou l genyen, pou l ale achte dola ameriken an pou l voye Ayiti, ki se yon krim nan imanite. Paske Ayiti, Sendomeng, se pa de peyi yo ye. Sendomeng pa gen peyi, se Ayiti ki gen peyi. Se Ayisyen ki gen peyi. M pa sipriz jounalis an Ayiti k ap rele tèt yo jounalis trèt konze vann peyi sa yo. Depi lè sou Liliane Crépol ki t ap goumen pou yon demokrasi avèk Jean Claude, kounye a men kot demokrasi mete nou. Menm si Jean Claude se te yon trèt li te ye, se menm koranpi yo, menm mafya yo. Ayiti ap soufri lontan anba konze trèt ki sanble avèk pitit Ayisyen. Men yo genyen DNA kolon ki te kidnape zansèt nou yo, ki te mete yo nan esklav, ki te konn ap vyole yo, ki te konn ap bat yo, ki te konn ap fòse yo fè travay fòse. Yo pa t menm arive viv a laj de 25 ane. M p ap di tris, paske m se yon fanm vanyan, mwen se yon konbatan, mwen se yon revolisyonè. Men nenpòt moun ki manje lajan m mal, w ap peye l jiskaske dènye ras jenerasyon w sou tè sa. Mwen menm fanm vanyan Boukman mwen fè 2 djòb nan Ozetazini pou m ka pran swen lakay mwen, pitit mwen, fanmi m, enteryè a leksteryè. Mwen prete kòb pou m fè inivèsite m isit, mwen dwe plis ke 100 000 dola pou m peye kòb mwen pete, mwen prete pou m ale fè edikasyon m. M pa t gen papa, manman ki te kite richès pou mwen Ozetazini, men m pa t vle antre nan peyi an pou m al fè djòb ke m pa vle fè, m te pito pouse tèt mwen, edike tèt mwen, menm si m pran yon dèt mete sou do m. Men nan pwen sa te ka fè m mal, de m konprann apre tranbleman de tè a, apre sipò an gwo ke mwen te voye bay moun ki te nan lari yo avèk fanmi m, nou pa t gen pwoblèm lè yo te mande pou Ayisyen, e pa yo non, se gouvènman koranpi Preval lan avèk Clinton ki te ka ba lide sa, paske tranbleman de tè a yo fin ba nou l jodi, nan menm demen Clinton avèk Bush, Wallcliffe yo te gentan Ayiti. Sa vle di se pa yon tranbleman de tè ki te fèt natirèlman. Pou gouvènman ayisyen trèt konze sa yo, vann peyi sa yo, fè m konnen depi 1800, depi 2010 a no jou nou nan 2024, nou ka kalkile konbyen ane sa fè pou pèp ayisyen ap fè transfè. E se pèp ayisyen m kwè ki fè plis transfè pase tout moun nan lemond. Dezyèm moun ki ka fè transfè, m ka kalkile l paske se toutan m nan biwo transfè yo, se Espanish yo, Latino yo, ki fè transfè tankou pèp ayisyen. Lè trèt konze kriminèl sa yo twouve valè kòb yo kapab fè sou do Ayisyen k ap bourike, k ap bat fredi, ki ap fè tout vye djòb, menm kò yo, zo yo fin kraze nan bourike fè detwa djòb nan peyi Ozetazini, Kanada, Ewop, tout kote w jwenn pèp ayisyen. Kounye a ki pou ap anrichi Politichyen ki ap anrichi sektè prive, ki ap anrichi Caricom, ki ap anrichi gouvènman de facto, ki ap anrichi polis nasyonal sa, lame koranpi sa, ke prezidan Jovenel te sakrifye tèt li, ki te mete nou panse k ta pral pwoteje pèp ayisyen lè yo mande yo èd yo, men yo pito se sekirite y al fè pou Arab siryen lebanese avèk yon gouvènman koranpi ke anbasad ameriken, depatman deta mete sou pouvwa apre yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse. Se yon krim nan imanite, si nou te konnen kòman fatig ou non pa, fòk Ayisyen al travay, paske pa gen piyay nan peyi Ozetazini. Avan w fèmen je w, se pou mwa kay la rive pou peye l. Tout bill sou do w, pa gen anyen ki gratis. Si nou te konn sa, nou pa ta fè krim sa a. M ap voye yon mesay pou Bank Mondyal, jounalis koranpi, Sendomeng, Abinader, ak tout koranpi administrasyon w lan. Paske w fè pati nan manje dola 50 lan tou, nan manje kat telefòn nan tou. Ou fè pati nan voye zam an Ayiti. Paske dola 50 lan, nou kriminèl ayisyen, gouvènman ayisyen itilize l pou fè labi pou yo nan peyi entènasyonal, nan Washington. Yo itilize l pou yo mete zam nan men timoun yo. Yo itilize l pou voye, pou bay vakabon, vakabòn ki rele tèt yo yo nan gouvènman, voye peye kay pou fanm yo, pou ti krèy yo nan peyi aleksteryè, pou voye peye inivèsite sou do dyaspora. Men nou fout mechan, n ap peye sa trè chè. Dola 50 lan, peye kay pou senatè, pou depite, peye kay pou jij, pou avoka, peye kay pou tout sòt de sosyal an Ayiti. Dola 50 lan itilize pou bay nèg k ap rele tèt yo yo se wa vodou, nèg k ap rele tèt yo se masonlòj k ap travay pou gouvènman an, houngan k ap travay pou gouvènman an, manbo k ap travay pou gouvènman an. Dola 50 lan, nou manje l, nou souse l avèk pèp ayisyen k ap travay di aleksteryè peyi a. Èske nou konn kisa pou Ayisyen, kisa Ayisyen ap pase pou yo chèche lavi, pou y ap okipe lakay yo e pou y ap okipe an Ayiti? Maryaj, batèm, kominyon, lanmò, maladi, anfème kay, voye timoun lekòl, se sou kont pifò dyaspora li ye. Dola 50 sa a, Preval avèk avèk finance, ok, finans depatman yo kalkile men konbyen kòb yo ka antre sou do nou nan dyaspora. E dayè, lè nou voye dola, lè nou peye dola 50 lan, anpil fanmi fè m konnen, si w pa voye dola 50 lan, yo pran plis lè kòb la rive an Ayiti. Nou oblije peye dola 50 lan, poutèt si n gen yon kòb n ap voye pou yon fanmi ki nan nesesite, yo menm yo pa al bezwen pran dola 50 lan sou yo. E m ap aprann gen nan transfè yo, yo toujou pran dola 50 lan sou do pèp la. Nou fout mechan. Nou se yon bann kriminèl e n ap peye sa trè chè. Avoka yo pran reskonsablite nou. M t ap tande Mèt Caleb t ap pale de sa. Mèt Caleb, nou bezwen plis enfòmasyon nan men w, paske se pa ti jounalis bouda chire sa yo, bann masisi koryas sa yo, k ap vann nanm yo pou viza, k ap vann nanm yo. pou vann peyi Ayiti nan bay fo enfòmasyon ki se yon krim nan imanite, n ap tann plis enfòmasyon nan men w pase nou konnen milyon milyon de dola chak ane nan lajan transfè dola 50 avèk 4 telefòn sèlman ki antre an Ayiti. Se pa sèlman ti jounalis krèy sa yo sèlman kòb la al jwenn. Kòb la al jwenn Clinton, l al jwenn Depatman Deta, l al jwenn nan palè, l al jwenn tout sòt de klas sosyal an Ayiti. Ti malere, malèrèz nan ghetto yo pa jwenn anyen. Kòb la al jwenn travo piblik, kòb la al jwenn pastè, l al jwenn frè mason, l al jwenn, I mean, mason lòj, l al jwenn moun k ap rele tèt yo kabalis, l al jwenn moun k ap rele tèt yo pwofesi, k ap rele tèt yo wa, pase yo tout jwenn yon anvlòp sou do pèp ayisyen k ap sakrifye vi yo, k ap bay san yo nan peyi etranje. Chak transfè yo fè, menm si yo te voye 10 dola bay yon fanmi, fòk yo peye dola 50 lan, plis pou yo peye frè avèk Western Union, Unibank, Cam, nenpòt biwo transfè ki resevwa kòb pou Ayiti. Men nou fout mechan! Kòb telefòn nou, kòb travay sakrifis nou bay, ok, pou moun k ap woule machin tèt bèf, pou peye lona, ok, pou biznis tout arab, siryen, lèbaniz yo, dola 50 lan peye pou li. Nou son mechan nan lanati e n ap peye sa trè chè. Paske mwen menm, reskonsablite timoun mwen pran sou kont mwen an Ayiti, paran yo pa ka peye lekòl pou yo, m ap peye lekòl pou yo, sa vle di nou fè m peye lekòl la 2 fwa. E timoun yo pa menm ka al lekòl. Timoun yo pa janm ka fini yon ane lekòl. Paske si m ap peye lekòl pou timoun, m ap achte liv, m ap bay kou dinifòm pou timoun yo. E sa k pa pase yo pou m ap ba yo, pran, ba yo leson pou yo te ka pa pèdi ane lekòl la, mwen menm pou m pa pèdi ane lekòl la. Sa vle di nou fè m plis mechanste paske se pa tout Ayisyen nan dyaspora a ki gen posibilite pou yo pran plizyè timoun sou kont yo pou yo peye lekòl pou yo. Men m konnen at least w ap jwenn chak dyaspora gen yon timoun sou kont yo an Ayiti, fanmi, zanmi, y ap peye lekòl pou yo. Sa yo voye al peye, y ap peye kou pou yo, sa yo voye al aprann kèk ti teknik, ok, sa yo voye al aprann, e ap peye pou lekòl primè, pou lekòl segondè, pase lekòl bòlèt sa, lekòl pèpè sa, menm si n konnen l pa bon, edikasyon an pa bon, men timoun yo nou pa ka kenbe yo lakay yo, paran yo pa ka kenbe yo lakay yo. At least fò y al fè yon kou, yon ti kou kan, fò y ale aprann yon ti basic kanmenm. Men nou fout mechan. Lajan ki antre an Ayiti, milyon, milyon, Martelly te di li fè yo fè yon audit. Men konbyen kòb dola 50 lan antre. Men konbyen kòb minit telefòn yo antre. Martelly te di sa e nou konn sa. Bank Mondyal, ou dwe dyaspora a on repons, ou dwe nou pou ba nou reskonsablite si ou menm ou pa konplis nan dola 50 sa k ap antre an Ayiti, èske kòb sa a rive Ayiti vre ou dimwens èske kòb sa a rete nan peyi entènasyonal yo ou menm pou jere biznis pèsonèl ou? Bank Mondyal, n ap tann repons ou. Lajan ki soti nan men pèp ayisyen aleksteryè te ka bati lopital jeneral, te ka bati inivèsite, te ka bati lekòl piblik pou timoun yo, te ka fè agrikilti, ok, te ka bati bilding kote pou timoun, pou frè nou avèk sè nou yo pa ap dòmi anba kay tòl k ap koule sou yo lè lapli ap tonbe. Nou fout mechan, nou anraje, nou se yon bann kriminèl. M pa sipriz pou m tande radyo Mega, m pa sipriz pou m tande radyo Karayib, m pa sipriz pou m tande Louko Dezi, m pa sipriz de kriminèl sa yo paske nou konnen se son de trèt konze vann peyi yo ye. Si se mwen nou menm apati jodi an, non nou nan lari e se pa yon sipriz li ye, nou ta sipoze fout fèmen radyo sa yo. N ap peye sa trè chè. Se yon krim li ye nan imanite lè n ap vòlò. Nou pran kòb taks sou nou. Nou pa gen papye, nou pa dyaspora pou nou peye taks. Lè n ap gade lajan ki antre an Ayiti. E dola 50 lan se pou te bay timoun yo kantin, se pou te peye lekòl timoun yo. Kote kòb sa ale? Ok? Timoun yo, lajan dola 50 sa, timoun yo t ap fini primè, segondè, t ap gen lajan pou y al nan inivèsite. Sa k pa vle al nan inivèsite, t ap gen lajan pou y al aprann yon technic school. Kisa nou fè avèk lajan sa? Kisa nou fè avè l? Nou fout mechan. Se yon krim li ye nan imanite e n ap peye sa trè chè. Apre sa, tout medya an liy yo, nou bezwen konnen kiyès nan nou, ni Kanada, ni Ozetazini, ki, ni Brezil, Chili, nenpòt kote nou ye a, kiyès nan nou k ap touche lè dyaspora fè yon transfè voye Ayiti, k ap touche sou do nou tou isit nan peyi aletranje yo? Konbyen nan nou k ap touche sou do Ayisyen? Sou do mwen menm, sou do k ap fè de djòb, ki pa gen tan pou dòmi lakay yo, ki peye yon kay byen chè k pa menm lakay li menm. Konbyen nou menm? Ki travay 7 sou 7, 6 sou 6. Enben, nou konnen ke lajan sa a p ap pete fyèl nou. Nou konnen n ap pran lajan sa a voye vin peye lekòl pitit nou yo nan inivèsite isit, yo p ap dwe leta tankou mwen menm ki dwe leta. Lajan sa a, ok, èske se lajan sa a konn ap achte zam avèk bal pote bay ti mesye yo nan ghetto yo? Lajan dyaspora a, nou bezwen konnen. Lajan dyaspora a n ap touche, lajan k ap antre nan dwàn, ok, kòm nou pa ka voye anyen Ayiti, e sèlman pèpè sèlman nou ka voye ann Ayiti, paske nou pa gen dwa pou nou ta fè biznis ann Ayiti, paske gen yon gwoup kriminèl ki pran biznis lan, ki pran peyi a an otaj. Ok? N ap tann repons. Mwen menm, m ap jwenn repons. M ap tann repons e m ap tann nou nan lè vèso, nou nan lè verite. Pa gen nou youn k ap ka kenbe sekrè ankò. Jamè. Pa gen nou youn k ap ka pini Ayiti ankò. Nou mèt kontinye fè krèy, nou mèt kontinye vòlò, nou pa wont nan lanati. Kounye a, men nou gen yon prezidan krèy, 9 manm nou kreye, mwen di nou bòn chans. Nou p ap rive succeed nan mouvman krèy, masimadi, fanm ki pral fwote a fanm, gason ki pral fwote a gason sou do peyi manman nou Ayiti. Piyay la fini, pa gen lèt ankò nan manmèl bèf la, se fini. Lajan dyaspora sa, dola 50 sa, minit telefòn sa, timoun yo t ap gen bis pou mennen yo al lekòl, mennen yo depoze yo devan pòt paran yo. Nou fout mechan. Nou se yon bann kriminèl. N ap peye pou sa. Lajan dyaspora a ap okipe anbasad, ap okipe diplomasi. Lajan dyaspora a ap okipe tout krèy entènasyonal, ap okipe relijyon, pastè, houngan, manbo, frè mason, mason lòj yo. Tout sòt de klas. Lajan dyaspora sa ap voye taks, anmase lajan voye bay nan Vatiken, nan Wòm. Pase m ap aprann Ayisyen gon lajan y ap peye nan Vatiken, plis ke 2 milyon dola pa ane, pa mwa. Kote lajan sa soti? Kòman fè pou n ap peye Wòm? Kisa nou dwe Wòm, pèp ayisyen? Lajan sa ap peye pou lè Ariel al fè krèy nan peyi entènasyonal, nan Jamayik, tout kote l konn al mache fè krèy la yo. Tout la se lajan dyaspora a, se dola 50 lan k ap antre lajan. Paske peyi a pa gen biznis ladan l. Peyi a p ap mache. Lajan 50 lan se li menm ki jere tout moun. Men nou fout mechan. N ap peye sa trè chè. M konnen zansèt yo p ap kite nou san pini. Nou gen pou nou peye sa. Bann kriminèl! M ap mande jistis pou Ayiti, jistis pou zansèt nou yo, jistis, jistis, jistis pou Ayiti, jistis pou Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a. Mwen di fòk jistis sèvi avèk nou tout bann kriminèl patante ki mete Ayiti kote li ye la. Jistis pou dola 50 sa a, san nou ki koule pou Ayiti, pou tèt e. Nou fout mechan. Nou se yon bann kriminèl patante. Ok? Radyo yo voye lajan peyi a voye bay krèy. Nèg militan yo, nèg opozisyon yo, lajan dyaspora a. Gade eta jenn fanm, jenn gason nou yo ki nan lari a. Gade eta jenn fanm, jenn gason nou yo k ap pran kannòt pou yo kouri kite peyi a, k ap travèse dlo nan Meksiko, dlo, gen ladan yo pèdi lavi yo nan dlo. Gen ladan yo bèt manje yo nan raje, k ap kouri pou mizè ann Ayiti pou y al chèche lavi lòt kote. Gen jèn yo nou ba yo degoutans pou yo ta viv ankò. Gade ti jèn nou yo nan ghetto lan, MINUSCA, ok, entènasyonal, Nasyonzini, mennen militè nan peyi an, yo vyole timoun nou yo, kounye a ti jèn medam nou yo lage avèk timoun sou bra ponyèt yo, kaskèt ble, Nasyonzini, ti jèn gason nou yo, yo vyole yo nan ba yo bonbon, nan rele yo vin pran bonbon nan men yo, yo kenbe yo, yo vyole yo, yo detwi ti jèn gason nou yo avèk ti jèn fanm nou yo. Ti jèn gason yo nan ghetto a, e sa yo toujou ap mande se edikasyon, se lekòl, se travay, se technical school, se lopital, se devlopman yo bezwen nan peyi yo tankou tout moun pou viv. Se dlo potab, se manje, se agrikilti. E la dola 50 sa te ka fè tout. Gen ase kòb. Dola 50 sa t ap sipòte lame Ayiti. Si nou te vle kenbe polis lan, nou ta pral fè yon lòt polis, refòme yon lòt polis. Lajan sa ta pral kreye polis fòs sa. Lajan sa pa gen yon travay li pa t ap ka fè an Ayiti pase gen ase lajan, pase de jou an jou gen plis Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a. Menm si y ap fè tout vye travay pou yo bay tèt yo lavi. Menm sa k vin nan Baden yo kounye a kòmanse, gen ladan yo rive nan yon transfè, yo gen dwa se 50 dola yon moun fè yo kado, yo pran 20 dola ladan l yo voye l Ayiti. Paske yo konnen yo kite manman yo, frè yo, sè yo, fanmi yo dèyè a, bagay la yo, bagay la pa bon pou yo. Men nou fout mechan. Nou mechan, n ap peye sa. Pitit nou te mèt ap viv nan peyi etranje, madanm nou k ap fè krèy, nou pran lajan sou do Ayisyen k ap bourike nan peyi isit, gen ladan yo, se pa nou tout ki gen pwofesyon nan men nou. Kounye a, lajan sa yo oblije ap okipe jenn fanm, jenn gason pou mete fo les, fo cheve, pou mete fo zong, fo plim zye, pou met fo tete, fo bouda sou do mwen menm avèk tout Ayisyen k ap bourike aleksteryè. Nou fout mechan. Nou se yon bann kriminèl kòm nou pa Ayisyen, nou pa moun, nou pa otantik. Lajan dyaspora a dola 50 lan ap fè labi, voye vin fè labi nan Washington, nan Brooklyn, nan Kanada. Pou nou, pou nou ka rete nan pouvwa, pou nou vòlò. Lajan dyaspora ap fè nou pral fè krèy nan tout caricom ap chèche akò ak kòkò pou nou ka foure Ayiti nan plis tou. Enben pèp ayisyen pap fout tounen nan esklavaj ankò, se libète ou lanmò, se boule kay tout kriminèl, se koupe tèt. E sitou kounye a, nou konnen Don Kato, nou konnen ak tout kriminèl parèy li yo, André Michel, ok, nou konnen avèk tout lòt mafya yo, m pa konn non nou, m pa konnen nou, m pa bezwen konnen nou, pase e, m pa t konn swiv nou an Ayiti, se apre asasina Prezidan Jovenel Moïse m ap aprann kisa ki Ayiti a. Men nou fout mechan, bann koupyon, bann koranpi, n ap peye pou sa, pase mwen menm lajan sa a fè m mal. Nan fè de dyòb, genlè m konn chita twòp nan ofis m pa ka sipòte kò m, ok, m gen tout kalte pwoblèm sikilasyon nan san m, nan venn mwen, nan kò m, m fè operasyon nan venn mwen pou sikilasyon, pou lajan m ap pase mal konsa anba yon gwoup koranpi, malfektè, patante. Lajan m ap achte vès mete sou do nou, lajan m ap fè labi pou nou, lajan mwen ap fè nou ap fè krèy nan otèl, lajan mwen ap fè n ap bwè tafya sou do m. N ap peye sa wi. N ap peye sa. Lajan sa ki te sipoze al edike timoun nou yo. N ap peye sa trè chè paske se lajan m se mwen nou atake. Avèk tout Ayisyen ki pèdi bon sans yo, ki pa konnen kisa sinifi. Lajan se san. E m travay nan nwit, m travay lajounen, m pa dòmi. Nou fout mechan. Travay nan nwit rele graveyard, rele simityè, pase w sipoze dòmi. E poutan n ap vòlò lajan malere, malerèz, n ap vòlò lajan moun ki fè sakrifis, ki edike tèt yo. Lajan dyaspora dola 50 lan fè krèy pou diplomasi an. Ok. K ap pran, ki pa bay sèvis nan paspò, ki pa bay sèvis nan okenn sa pèp la merite ni Ayiti, ni aleksteryè, ni Ayiti, ni Ozetazini. Paske m konn ap tande gen Ayisyen ka ki bezwen sètifika de bòn vye mès pou y al regle afè papye yo nan peyi etranje yo pa ka jwenn li nan men nou. Lajan sa ap okipe tout fo polis, fo konmisè, fo jij, fo avoka. Tout alatriye, men nou fout mechan. N ap peye sa trè chè, paske se lajan m avèk tout Ayisyen ki pa ka pale, ki pa gen yon mikwo pou yo pale, ki pè pale oubyen ki pa gen yon langaj ki ka pale. N ap peye sa trè chè. Paske nou fè m peye lajan sa a 2 fwa. Paske m ap peye lekòl pou timoun ann Ayiti, lajan sa a ki ta sipoze voye tout timoun lekòl, paske nou peye l pou yo deja, kounye a nou pa fè sa. Nou pran lajan an pou nou regle biznis pèsonèl nou avèk gouvènman koranpi entènasyonal. N ap fout peye sa, tonnè kraze m n ap peye sa. Ni jounalis nasyonal, entènasyonal ki manje dola 50 mwen an mal konsa, avoka, depite, senatè, prezidan, èks prezidan, madanm prezidan, pitit prezidan, tout klas te sosyal, manbo, houngan, masonlòj, kabalis, nèg ak mikwo nan dyòl yo. S on krim nou fè nan imanite. S on krim. E ex prezidan Martelly di men konbyen kòb ki antre nan peyi a nan dola 50 sa, li di li fwe fè yon odit nan dola 50 lan. Tann dat Martelly pa prezidan ankò. Sa vle di dola 50 lan toujou ap voye chèk, voye depoze kòb sou bank account Martelly pou li aleksteryè peyi an. Dola 50 lan pral jwenn Arab, Siryen, Lebanese yo. Epi pèp ayisyen ap kouri nan lari a sou konn moun fou yo pa gen kote pou yo rete, yo pa gen manje pou yo manje, yo pa gen kote pou yo dòmi, pitit yo pa ka al lekòl, yo malad yo pa ka al lopital, yo mouri antèman yo pa ka fèt, yo ap asasine yo, y ap vyole yo, y ap detri yo, y ap waw! Waw! Lajan dola 50 lan Ok lè yo kidnape lè bann souflantchou sa yo pral an ayiti yo di w yo di yo se misyonè wi lè ti mesye yo kidnape yo se dola 50 lan ki voye kòb bay ti mesye yo pou lage yo dola 50 lan peye pou kidnapin nap fout peye sa. Bann kriminèl, nou tout ka yon mikwo nan men nou, nou tout k ap touche an silans, nou tout ki pa pran chèk, nou tout ki pran kòb likid pase nou pa vle moun konnen si nou nan vòlò, n ap peye sa. Tonnè kraze m n ap peye sa. N ap peye sa. Pase m travay twò di pou m fè yon dola nan peyi isit. Yo pran tout kòb la nan taks, nan medikè, nan asirans. Ti nèt pay yo ba nou an, ou te mèt travay 1000 dola pou semèn nan, ou pap antre pou yeah, pou semèn nan, ou pap antre a 1000 dola lakay ou. Ou te mèt ap fè 100 000 dola pa ane, ou pa antre 100 000 dola lakay ou, lè yo fin pran tout kòb taks yo. Dayè mwen menm yo twouve income mwen, mwen pa nan income pòvrete. Chak ane mwen gon kòb enpo m ap peye bay gouvènman an, malgre yo pran tout sa yo sipoze pran sou mwen avan yo ban mwen rès sa nou rele nèt pay la. Bann kriminèl, se fini pou nou, nou te mèt al kache anba tou, nenpòt kote n al kache an Ayiti, n ap peye sa a dola 50 lan. Ni machann mikwo, ni moun k ap rele tèt yo, yo se nèg vanyan k ap pale espirityèl sou non Ayiti. Tout moun ki ton konnen, ki touche, ki manje lajan m, lajan dyaspora a, mal an Ayiti, n ap peye sa jiskaske 10 jenerasyon, jiskaske nan dènye jenerasyon nou, lè lanati di li p ap kite nou renkane sou tè sa ankò. Se fini pou nou. E Ayiti ap libere, Ayiti ap soti nan sa l ye la, se libète ou lanmò li ye. Se fini. Se fini, se fini pou tout kriminèl. M pa gen, m pa konn non nou tout, m pa p lonmen nan radyo, nou konnen yo. Depi avan m tande pawòl sa jodi a, m te gentan fè yon videyo sou sa. Ok? M te gentan pale sou dola 50 sa deja. Ebyen, fwa sa, jistis pral fèt. Jistis pral fèt. Menm nèg ki nan prizon, ti mesye nou yo ki te nan prizon, pi jenn ayisyen, ayisyèn ki nan prizon, p ap menm ka jwenn manje pou yo manje, yo pa jwenn dlo pou yo bwè. Men lè dola 50 la t ap okipe moun ki gen non nan prizon yo. Pase m wè Brandt, mwen wè tout lòt gwo nèg yo ki te nan prizon, yo soti, yo anfòm. M wè tout Kolonbyen yo ki te nan prizon, yo byen anfòm nan prizon an, paske yo t ap byen manje, yo t ap byen okipe avèk dola 50 la. Ni granmoun, ni timoun ki manje lajan dola 50 nou an, y ap peye sa trè chè. Se fini. Jistis pou Ayiti. Jistis pou mwen. Jistis pou tout dyaspora k ap fè tout vye dyòb aleksteryè peyi a. Menm si se 20 dola yo voye Ayiti, nou vòlò dola 50 lan sou li. E malgre sa, moun ki Ayiti an, nou fè yo peye dola 50 lan tou. Ebyen, n ap peye sa trè chè. N ap peye sa trè chè. Se fini pou nou. Tout kowonpi, politichyen, vakabon, vakabòn, moun k ap mete dosye sou moun, pè Esperyans ou touche dola 50 lan tou, w ap peye sa trè chè. Tout nou, tout nèt. Paske se lajan m nou manje. Lajan m nou manje. Nou konn kouri, nou pa konn kache. N ap peye sa trè trè chè. Pase sanm m p ap bay sanm pou granmesi. N ap peye sa. Jistis pou manman nou, Ayiti. Jistis pou Desalin. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jistis pou lemonn k ap soufri avèk koz de koranpi politichyen vakabon ki lage nan tout planèt la. Lè nou rive, se fini pou nou. Rèy nou fini. Mwen de retou, se Boukman ankò. Kòm tèpra m wè k ap gaye an Ayiti an avèk Bank Mondyal ki pral bay verite a, ke l vle, ke l pa vle, li konnen kote tout dola 50 dyaspora a avèk minit telefòn yo pase avèk Digicel, Natcom, Natcom, ok, avèk tout moun ki pase nan gouvènman sa a apre tranbleman de tè a, paske lajan taks dyaspora a plis ke lajan Petro Caribe a, ke lajan ki te pase nan men Clinton avèk Aristide la. So, sa vle di, lajan sa a, lajan dyaspora a ankò, fè pati peye pou asasina Prezidan Jovenel Moïse. Paske se yon konplo ki te byen detèmine nasyonal, soti nan CTU, nasyonal avèk entènasyonal. Se pa yon konplo ki prepare jodi a demen. Lajan dyaspora sa a peye pou tout gason avèk fanm k ap manje e vant deboutonnen nan Pòtoprens al bwè dlo Dominican Republic. Ok? Al bwè dlo Miami, Canada, avèk nenpòt peyi ki pi pre pou yo a. Kiyès ki pa t konnen Laurent Lamothe se yon koranpi l te ye, ki vin premyè minis, ki pa t ap viv nan peyi an, ki pa peye taks nan peyi an? Nou tèlman koranpi, nou inyore tout sa lwa peyi a mande, dayè nou pa menm konnen peyi a gon konstitisyon ki se 20 me 1805. Ok? M te bliye di sa, di nou sa, paske m konnen m wè de twa ti pay k ap voye sou kote, k ap pale sou kote, e ke moun ki kòmanse pale la fè konnen pase challenge Petro Caribe a, challenge dola 50 lan, te sipoze challenge Petro Caribe a vin pale, Anyen pa fèt ladan l, pase tout moun ki nan ona, tout senatè, tout depite, tout òganizasyon ayisyen, tout relijyon, pati ni nasyonal ni entènasyonal, tout lekòl, pè, lekòl mè, tout fè pati, tout manje nan lajan Karibe a. Gouvènman dominiken an manje ladan l, gouvènman entènasyonal Ozetazini, Kanada manje ladan l. Se tout nèt, jounalis, CNN, tout moun ki mete prent zago yo an Ayiti, èpòt, sa vle di pawòl nou menm ki kòmanse pale dola 50 dyaspora, nou pa ka pale la, mwen menm mwen di l pou nou. Pase mwen menm, mwen gen tout detay yo, m pa bezwen genyen yo nan bout papye. Pase enfòmasyon yo, m ap konnen yo, y ap vin jwenn mwen. Ok? M pa konnen kisa nou konnen de intuition. Sa nou konnen de intuition, sa depase, ou pa ka konpare l avèk yon konpitè. Ni m pa bezwen pou m gen papye devan m pou m konnen kote dola a, kote tout kòb dyaspora a pase. Ok? M sèlman fè yon ti revize pou nou, jenn fanm, jenn gason, granmoun kou timoun. Li lè n ap bay kado, lajan dyaspora a pase nan piblik, nan public, travo piblik, lajan dyaspora a pase nan bay pou rara, nan dekese lajan pou madigra, pou rara k ap fè, k ap mache gouye nan lari a, nan mizè yo. Lajan dyaspora a dekese pou jij, pou avoka, lajan dyaspora a, dola dyaspora a dekese pou peye pou kidnapin, ok, kidnapin, moun ki mèt kidnapin nan ankò, ok, se gouvènman an, se entènasyonal la, paske kote ti mesye sa yo ka gen gwo òganizasyon byen monte sa, afè kidnapin sa, bagay kidnapin nan sa, se yon biznis entènasyonal, nasyonal li ye, ki pa gen rapò avèk ti mesye sa yo ki se de viktim deja nan sosyete a. Ok? So, m te bliye fè ti revizyon sa pou nou, m di bon m tounen yon 5 minit ankò pou m fè nou konnen moun ki a kòmanse ap pale de dola 50 lan, ou bliye minit telefòn nan tou. Pase fò gen yon odit ki pou fèt sou minit telefòn nan. Pase jiska mentnan, paran m an Ayiti, fanmi mwen, m toujou pale avèk yo, se minit mwen mete sou telefòn mwen an, se 10 dola, se 15 dola, se 20 dola, se 5 dola, pafwa m pa gen 5 dola, se 3 dola minit mwen mete pou m pale avèk yo, pase moun yo se granmoun yo ye, yo pa gen telefòn WhatsApp, se sou minit mwen rele yo. Sa vle di ke mwen menm, nou vòlè m, nou kale do m, nou manje m, ni nan tout sa ke investment ke mwen fè an Ayiti. Dakò? E ni m te gen biznis mwen an Ayiti, m fèmen yo koz ou menm a koranpi, m peye taks mwen, mwen anrejistre biznis mwen, m fè tout sa pou m fè, malgre se yon peyi ki plen koranpi ladan. Dakò? So, sa vle di, dyaspora pa gen yon bò ou vire l, yo pa viktim. Sa vle di, m wè poukisa nou pa vle Ayisyen ka retounen al lakay yo pou y al envesti lakay yo, paske nou bezwen, n ap manje tout sa ki nan peyi an, pèp la menm nan mizè, n ap vann tout sa k anba sousòl peyi an, pèp la menm nan mizè, tout lajan dwàn ki antre kòm lajan se dwàn nan se pou òganizasyon, se pou Ozetazini li ye, finans depatman se pou Ozetazini avèk Kanada an Frans, l ap travay avèk Espeny, avèk Ewop, ok? Se pa pou Ayiti, men kounye a menm nou bezwen dyaspora a ki pou nou jwenn US dola, paske m ap aprann gouvènman sa nou gen an Ayiti a, lè w wè yo fin peze kou ti pèp la pou yo peye enpo, lajan sa yo se pa sak yo pote l ba yo lakay yo. Se dola yo bezwen, paske yo bezwen dola pou yo okipe madanm yo, a pitit yo, avèk fanm krèy yo, yo pa bezwen goud ayisyen an. Se dola yo bezwen. Ok? Pou fanmi nou jwenn yon ti kòb an Ayiti, se plizyè vwayaj pou yo fè nan bank, al nan plizyè bank, koz enkapasite nou, koz koranpi nou, nou menm k ap viv aleksteryè peyi a, lontan ou te ka voye 2000, 3000 dola an Ayiti si w gon travay w ap fè an Ayiti. Kounye a se 900 dola, 950 dola o maksimòm on Ayisyen ka voye Ayiti, koz nou vin koranpi, nou vin pi mal pase Najeryen yo. M te vle fè dènye ti rale sa a pou nou. Ok? M pa kwè m gen anyen m pral di nou ankò, pase mesaj la klè, mesaj la m ta swete l jwenn nou tout, e menm si videyo sa a nou tout pa jwenn li, men m voye l nan universe lan, m voye l bay manman Gaya, m voye l bay lanati, m voye l bay zansèt mwen yo, zansèt nasyonal, entènasyonal, mwen voye l bay the law of Ma'at, the universal law. Nou tout gen. pou nou pase anba woulo konpresè a pou enjistis nou fè pèp ayisyen k ap fè tout vye djòb nan peyi entènasyonal menm si yo fin granmoun, gen ladan yo a 70 an, 80 an, yo toujou ap travay paske yo pa ka viv a ti kòb pansyon k ap viv nan men yo a. E n ap peye pou sa trè chè. M panse m fini, se dènye audio, dènye voice mwen t ap rekòde pou nou. Pa gen moun ki egare, pa pran moun pou sòt. Ayiti gen pitit li, aborijèn, endijèn nan tout planèt la. Ayiti, manman cheri, I love you, wake up, your time is now, you going to rise. All your enemy, we gonna conquer them, we going to overcome all of your enemy. Ashe, ashe o, this is it for now. Mwen de retou, se Boukman, Bò kay Manbo Inan. Yon ansyen soul, yon ansyen zansèt k ap sone lanbi an. Nan wilinès lan, nan wildinès lanati, tout fòs ki la pou bay jistis. Jodi a, se jodi dimanch, sa n ap rele jounen dlo beni, moun relijyon pwotestan, katolik, masonlòj ki selebre jou sa yo, ki konnen gen yon lòm ki te rele Jezi ki te vin mouri pou yo, pou padone peche yo. Kounye a l pi rèd toujou, kounye a Vladimir Poutine vin fè yo konnen Jezi sa a se yon nèg nwè l ye. Alon nèg nwè salòp papa, pou l kite tout nèg nwè, fanm nwè parèy li ap pase mizè anba kolon arab, siryen, lèbaniz, ewopeyen ki panse yo siperyè pase tout moun sou planèt la. Mwen di nou bòn chans avèk enpòte relijyon sa yo pote ba nou ki fè n ap jwi nan mizè nou an, sitou nou menm pèp ayisyen, men se tout pèp nwa ki mantalman malad avèk relijyon sa. E se pa relijyon sèlman, pase m t ap gade parad ki t ap fèt avèk masonlòj yo nan nòt lan, m t ap gade sa k t ap pase avèk, yo t ap mache avèk kwa nan Leyogàn, m t ap, Pòtoprens, kòm Pòtoprens kounye a an kawo, yo pa t kapab fè l Pòtoprens, men nou konnen pa lontan la nan fèt youn lan sen yo a, ou wè ki valè zonbi ayisyen ki te pran lari ki pou t al selebre sen manman yo, sen ki te asèpte, ki te pote ba yo, enpòte soti nan Spain, Christopher Columbus, ki te vin detwi ansyen aborijèn, endijèn zansèt nou yo. E nou konn istwa a deja kounye a avèk vin lòt pèp moun n ap rele Afriken yo. Mwen de retou pou yon rezon, kòm jodi a se jou Pak li ye pou nou menm anpil nan nou Ayisyen, ni sa k ap viv aleksteryè peyi an, ni sa k ap viv an Ayiti, sa k ka soti yo, e nou konnen. Men mwen menm, mwen se yon otantik aborijèn, endijèn, mwen respekte onè sa nou rele ete la. Lè pou nou ta sipoze plante, prepare tè yo davans pou nou plante, fè agrikilti, netwaye lakou yo, e selebre sa nou rele rara, ki se pati kilti nou, ki siyifi renovation, nouvo ane nou. E m byen kontan gen kèk kote an pwovens, mwen wè ke yo vrè, yo toujou e bay jou sa onè, respè pou 3 jou e sa e ki rele spring nan. Mwen byen kontan sa, ni m pa regrèt, mwen gen fanmi m menm, yo menm ki gen gwoup rara menm, ki pa pè, ki pa janm kite jou sa yo pase nan nenpòt kawo Ayiti ye lan, pou yo bay lanati enèji avèk banbou sa k ap sonnen an, avèk rasò sa, avèk tout koulè enèji nou wè ke rara yo, menm si yo pa vrèman kòrèk jan pou yo ta ye, men lè yon pèp pa konn kilti l, lè yon pèp pèdi kilti l, ou pa bezwen, m t ap li yon dokiman, si w bezwen detwi yon pèp, e ou pa bezwen boule liv la non, ou sèlman fè yo pa li liv la ankò. So ou pa bezwen lage yon bonm sou yo. Se sa k rive Ayisyen, se sa k rive ni sa k di yo fè edikasyon yo a, ni sa ki ap rele tèt yo politichyen, ni sa k ap rele tèt yo avoka, ni sa k ap rele tèt yo tout sòt de sektè yo, nou twòp, m p ap bezwen pèdi tan m lonmen non nou. Ebyen mwen menm jodi an se 10 èdtan travay mwen t al fè sou de pye m. M antre lakay mwen la, se yon ti, m poko, waw, m tèlman fatige, menm anyen m pa ka fè pou m manje, m sèlman mwen pran yon ti ji òganik mango avèk pòm, avèk mwen te gen yon Doritos ki òganik, se li menm mwen gen ankò yon Mayen restoran ki pa lwen m nan, mwen konn achte yon bagay sou konn yon, m pa sonje kòman nou fè l, men n te konn fè l Ayiti, se avèk mayi yo fè l. Kounye a, m ap fini videyo sa a. M te vle fè l mwens ke demi èdtan, men li prèske, li plis ke inèdtan, m ap tou complete videyo a. Espesyalman, salitasyon pou Caleb Jean Baptiste, ki kòmanse avèk dokiman sa, malgre mwen menm Boukman, m te fè yon odyo videyo sou li deja, e avan ke konvèsasyon sa, e avan yè m te wè, e Mèt Caleb t ap fè yon live, I mean, li t ap pale devan medya, modèn medya an liy ayisyen yo, m te gentan pale sou sa deja. M te gentan pale, menm sou ti mesye sa yo ki te gen zam nan men yo a, sa pral nan 2 zan oubyen 3 zan m te gentan pale ki kote sa ta pral rive jodi a, ou wè Ayiti antre nan plis kawo kote li ye, m te gentan wè sa. M pa yon pwofetèz tankou pwofesi, tankou m wè jenn fanm, jenn gason devan radyo, devan medya an liy yo vin nan pòs radyo yo, k ap rale madichon mete sou non Ayiti, k ap pale sou non zansèt yo, k ap pale sou non lwa, k ap pale sou non espri. M pa youn ladan yo. Men mwen gen yon intuition, m pa bezwen se nan astro travel pou m ale, pou m konnen, pou m wè kisa ki ka rive yon nasyon, kisa ki ka rive yon peyi. M te gentan di bagay sa yo deja. Ok? So, m te bezwen fè yon dènye konklizyon sou tout imaj nou pral jwenn nan odyo sa. M pale avèk tout fòs enèji m, tout kouraj mwen. M ap travay nan yon peyi sou kon yon esklav modèl. Jodi dimanch, m te ka lakay mwen, m pa selebre okenn fèt, sitou fèt ewopeyen sa yo, m pa selebre yo, m lontan, lè m potko konsyans, lè, pase paran nou te foure nou ladan l, mwen menm tou, m fè timoun mwen yo isit, m te konn abiye yo an koulè e sa nou rele ete pou yo mennen yo legliz, men sa fini lontan, m pa fè bagay ankò avèk konsyans mwen ki te fè m aprann de tèt mwen, aprann kisa m ye, ki kote jan de relijyon sa yo soti, ki yon pi gwo mal pou nou menm pèp aborijèn endijèn. Mwen di, mwen voye espesyal mesaj pou Mèt Caleb. Menm si w pa konn istwa Ayiti, ou pa konn istwa peyi an, men se nou tout yo te fè mal, se pa ou menm sèlman. M panse m ka pi gran pase w, men menm mwen menm, menm kanal masak sa Trujillo, prezidan dominiken an te fè asasine zansèt nou yo, m pa t janm te konn istwa sa nan istoryen ayisyen k ap ba w istwa de literati ayisyèn. M pa t konn sa. Dakò? Pifò prezidan mwen yo, prezidan ayisyen yo ki pase, pifò trèt yo konze yo pase, mwen gen yon sèl lidè ann Ayiti, ansyen zansèt yo, e premye lidè a se Jean-Jacques, Anpayè Jean-Jacques First Dessalines. Se li menm ki lidè m ak tout ansyen zansèt yo ki te ban mwen libète e ki te bay tèt mwen libète paske m te fè pati nan revolisyon an nan 1803, 1804. M ap mande Mèt Caleb yon sèvis. Se pa ti chyen de manman sa yo sèlman k ap jape devan yon mikwo non, nou bezwen e tankou ti FMI, sa se ti restavèk sistèm nan. Se pa yo menm non yo sèlman nou bezwen. Depi se pa foulay w ap fè, nou bezwen non tout vakabon koranpi nasyonal e entènasyonal ki mete Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a an esklavaj depi 18, depi 2010 a 2024, ou ka kontwole konbyen ane sa fè pou nou menm k ap bourike ki pou fè transfè lè nou met minit telefòn ki pou ap anrichi tout sòt de sektè an Ayiti, nasyonal e entènasyonal. Paske se pa sèlman koranpi e rès k ap souse zo yo sèlman ki fè pati ap manje e dola 50 e fanm ayisyen, ayisyèn k ap bourike aleksteryè peyi a. E nan lemond, se pa sèlman Ayiti sèlman. Paske yo te mete taks sa sou do nou, se nenpòt ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a, e se pa ayisyen sèlman, paske si w gen yon gason ki, an nou di si nou marye avèk yon etranje ki fè yon transfè an Ayiti, yo menm tou, yo kontribye nan peye taks an Ayiti pou bay mafya vòlò koranpi ap rich sou do mwen menm avèk tout lòt ayisyen k ap fè transfè an Ayiti. So, Mèt Caleb, fè djòb ou, kontinye travay, si se pa foulay w ap fè, non kriminèl koranpi sa yo, machann mikwo sa yo, dayè Ozetazini envèsti milyon milyon de dola nan radyo an Ayiti depi sou Liliane Pierre-Paul avèk tout lòt mafya parèy li yo pou yo te ka mennen pèp sa nan erè, pou lè yo t ap asasine pèp sa pou sa pa t pale nan radyo, pou lè yo t ap ba yo sida pou sa pa t pale nan radyo, pou lè yo t ap kidnape yo, pou lè yo t ap touye yo pou yo pran ògèn yo, ok, pou lè se pou y avèk on kwi y ap vin dèyè on anvlòp toutan devan nan men radyo, nan radyo Karayib. Tout radyo yo nèt, ni radyo Limyè, tout sektè yo nèt, yo te peye yo pou yo fè djòb sal pou yo, e kounye a nou vin gen gwoup koranpi arab siryen lèbaniz yo k ap fè djòb Ozetazini, paske siryen lèbaniz sa yo se siryen lèbaniz, kanadyen, ameriken, tout kote w konnen yo met pye yo, yo gen biznis, yo pran diplomasi, paspò peyi sa a pou yo ka gen otorite pou yo fè sa yo vle nan peyi a. Men kòm se Ayiti ki yon savann, se Ayiti tout moun fè sa yo vle, se Ayisyen ki gen yon mantal esklavaj ke yo pè depi yon moun gen yon ti po klè devan yo, yo konnen moun sa se yon Bondye menm jan n ap adore yon Jezi enpòte yo pote ba nou. Sa se yon mantal esklavaj depi nan koloni a. Paske se pa t nou tout ki otantik tankou Desalin avèk ansyen yo. Paske Tousen se te yon lòt ki t ap kopore avèk kolon sa yo. Men Desalin te di, se fini, sitirans sa a, se koupe l sèk. Kounye a ki fè mwen menm avèk ou pa gen yon chenn nan pye nou, yon chenn nan men nou, jiska mentnan, e se pa Ayiti sèlman, avèk tout lòt peyi, paske se Ayiti ki manman libète, Se pa Lincoln ki te bay bay esklavaj libète. Lè nou menm nou te gentan lib an Ayiti, moun n ap rele black ameriken yo, yo te toujou nan esklavaj nan Ozetazini. Avèk anpil lòt kote, tout kote yo te mete nou menm nèg nwa nan esklavaj lè yo te kidnape nou. E se pa t nou menm sèlman non, gen anpil lòt nasyon ki te nan esklavaj tou. Dayè se kidnape yo te kidnape nou e ankò anpil nèg nwè an Afrik yo te fè pati king yo, yo te fè pati mete nou nan esklavaj tou. E dokiman sa yo nou jwenn yo, e dokiman sa yo se pa foulay, se pa manti y ap fè. Epi Mèt Caleb, sa se yon revizyon m ap fè sou ou. E non plis mwen lonmen pase se ou menm ki te gen kran, ki te vin parèt avèk dokiman sa yo, depi se pa foulay w ap fè, Kounye a, nou pa bezwen tande okenn vakabon, vakabòn nan radyo ki pral di se difòmasyon y ap fè sou yo. Mwen, m te gentan pale de sa san m pa t janm te jwenn enfòmasyon sou dosye Ayiti, mwen te gentan konn sa. Dakò? Kounye a, m la, m sot travay, mwen bouke, m fatige, m fè dizèdtan sou pye m ap travay, Non on konstitisyon konpayi kote se la m fè penti, lè fini pou m prepare depatman pa m nan pou demen pou biznis. Jodi a se yon fèt li ye, m te ka chita lakay mwen tankou tout Ayisyen, manje vant deboutonnen, chita gade televizyon, al vizite zanmi, m te ka fè sa tou, oubyen me abiye m al legliz. Dakò? Men mwen gen reskonsablite, m gen moun sou kont mwen an Ayiti, m pa viv nan peyi aleksteryè pou m fè tout rès vi m pou m mouri aleksteryè, so m oblije fò m travay, pase isit ou pa travay e nan lari w ap dòmi. Ou pa travay ou si w bezwen yon bagay ou p ap kapab achte l. Dayè isit pa gen fè kado. Pa gen m pral di prete m ok 1000 dola oubyen prete m whatever sa m ka prete m nan pou m al achte yon manje mete lakay mwen. Pa gen sa. M bezwen w fè yon revize pou tout kriminèl ki manje lajan dyaspora a, ni enteryè ni aleksteryè. Ou konnen sa k pase nan gouvènman koranpi a pase ou fè pati gouvènman an tou. Pa gen okenn Ayisyen ki pa fè pati de gouvènman koranpi Ayiti depi nan 2 dènye 30, 45, 50 ane. Dakò? So, tankou m di nou mwen se yon resèchè, m pa gen anyen m bezwen m p ap jwenn ni. Si w bezwen jwenn dokiman an Ayiti, se pa an Ayiti w ap jwenn li. So, mesaj mwen gen pou ou, Mèt Caleb, menm si ou pa konn konstitisyon Ayiti, m ta swete w kòmanse al fè rechèch ou kounye a, Ayiti gen yon sèl konstitisyon. Apre sa, tout konsti ki me, 20 me 1805. Ayiti gen yon sèl koulè drapo, ki nwa ak wouj. Ayiti gen yon sèl amori, de lyon, yon mèl, yon femèl, avèk yon kòk poul nan mitan. Egrego Ayiti se nwa ak wouj li ye. Avèk regrè m nou ta al mande ki sen sa a pou fè kisa pou ou, enben, e sen sa a ka manje w ankò. Pase egregò ki an Ayiti a, se egregò legliz katolik li ye. Se egregò mason, se egregò fo manbo, fo houngan, se egregò kabalis, sa pa gen okenn rapò avèk orijino egregò peyi a. Dakò? Tout fòs enèji pozitiv ki pou an Ayiti, yo pa Ayiti, paske se yon peyi ki sal sou kon yon peny ti dan. So, pa jwe a dife, make sure gade kote w ap met pye w, lè w nan lari avèk drapo kolon sa ki sou do w la, drapo sa ka mete lavi w an danje. Se yon drapo koloni li ye, se yon drapo franse li ye, se yon drapo komèsyal li ye, drapo sa w ap gade nou toujou kenbe nan men nou nan lari a, se kolon yo n ap bay enèji, se kolon yo n ap moute pi wo, egregò sa pa gen rapò avèk Ayiti. Dakò? Revizyon. M ta renmen pou w chèche pou al ban nou plis dokiman avèk tout gwo pwason yo. Tout nèt, ni nasyonal ni entènasyonal. Ni kolon je vèt, je vè, ni arab, ni siryen, ni spanish, tout nèt alatriye. Tout bank yo. Pase nou pa gen bank. Tout bank an Ayiti se bank entènasyonal yo ye. Nou bezwen pou bay tout pati sektè an Ayiti ki manje lajan kouray mwen, kouray tout pèp ayisyen k ap bourike aleksteryè peyi a. Nou bezwen dokiman sa yo. Dakò? E lè w fin ba nou tout dokiman sa yo, nou bezwen dokiman moun ki te finanse asasine prezidan Moïse. Pase lajan dola 50 lan fè pati ladan l paske nou pa gen bank. Lajan lè nou fè transfè ale an Ayiti, lajan sa se nan bank mondyal l ale ki se yon bank entènasyonal. Dakò? E ki se, ki moun ki gen aksè avèk bank sa yo, se sektè prive a, kriminèl koranpi sa yo, se yo menm ki gen aksè. Lè yo fè fon kidnapin pou yo pou 500 milyon dola, e lajan sa yo pa an Ayiti. Lajan sa yo, se menm yo menm ki renmèt lajan an, ok? Yo bay ti mesye yo, whatever, e ti kras, e kras, e pen an yo ba yo an, kounye a, pil lajan retounen bak entènasyonal. Pil lajan retounen nan lona. Pil lajan blanchi nan Petyonvil. Pil lajan blanchi nan kote pò prive yo. Pil lajan blanchi nan bank dominiken. E bank dominiken yo, menm dominiken pa mèt tèt yo, se bank entènasyonal, World Bank ke yo ye. Sa nou rele bank mondyal la. So, nou bezwen plis enfòmasyon nan men w, ok? M ta swete w jwenn videyo sa. E kontinye travay, depi se pa foulay w ap fè, Nou bezwen non tout kriminèl yo, menm si m konnen yo deja, men m bezwen pou lage yo nan piblik, pou Ayisyen k ap dòmi depi 220 ane, petèt on jou ya reveye. Sitou sa k chita k ap tann Baden yo, k ap tann imèl tonbe pou yo, ki bezwen vin nan paradi, mwen di yo bon chans. Dakò? So, revize. Nou bezwen tout sektè yo. Ou konnen yo. Nou twòp, gen twòp koranpi nan sektè yo, m pa konn non yo, m pa konnen nou. Preval, menm sa k te mouri, sonje li vann eleksyon peyi an avèk Martelly, dèske madanm li t ap viv Ozetazini, li te gen kay li t ap vin achte Ozetazini, li te pito vann nasyon an, vann peyi Ayiti pou l te kapab, pou madanm li te ka rete aleksteryè peyi a, pou madanm li pa t pèdi kay, pou pitit li pa t retounen ann Ayiti. Dakò? E dayè m bezwen pou kòmanse pale, nenpòt lidè k pral travay pou Ayiti, make sure madanm li, pitit li, menm si pitit li gentan gen 25, 30 an, li marye lakay li, l ap viv pou kont li, li gon dwa, li pa timoun piti ankò, li majè. Men depi moun sa gen timoun ki mwens 25 ane, ok, so timoun sa se sou kont paran l li ye, pitit moun sa avèk madanm ni, mouche l, whatever sa li a, se ann Ayiti pou l ap viv, se ann Ayiti pou l al lekòl. Li pa dwe gen viza pou l nan moute desann aleksteryè peyi a, sou do lajan taks mwen, sou do lajan taks ayisyen. Pase nèg ki gen franchiz sa yo pa peye taks. M bezwen w ba nou yon repons avèk 2 milyon dola pa mwa ki konn ap voye bay nan legliz katolik nan Vatican. Sa vle di, lajan sa, lajan m nan, lajan ayisyen, dyaspora dola 50 lan, lajan sa tou peye pou legliz katolik. Tout sektè pwotestan yo, tout nèt nou konnen yo alatriye ann Ayiti, lajan dola 50 lan nan men yo tou. So nou bezwen on repons. Dakò? Sa vle di, timoun pa al nan lagè. Ou gentan foure, m kòmanse foure men w nan dife, se foure tout ponyèt ou nan dife, paske nou nan moman vèso, nou nan moman verite, fòk verite a deyò. E se pa Ayiti sèlman, se lemond. Nou kòmanse wè egzanp yo, nou wè sa k pase Trump, nou wè sa k pase anpil politichyen ki nan eksteryè, enteryè, k ap fè krim. Nou wè kòman lanati kòmanse mete bouda yo deyò, sou konn lè van ap vante, ou ka wè tout tou dèyè poul la. Se sa l ye menm. Ok? Lajan sa k ap peye kriminèl ki kenbe yon palè ki te sipoze refèt. Ayisyen voye tèlman voye transfè ann Ayiti, lè fini pa bliye pifò anpil Ayisyen t al kache nan Sendomeng, lajan ale Sendomeng sou, menm si Sendomeng pa chaje nou pou dola 50 lan, men pa bliye anpil Ayisyen te konn ap voye lajan pase pa Sendomeng pou yo te ka antre Ayiti ansanm avèk li. Sa vle di, se pa ti jwèt ki la. Fòk verite yo soti e fòk nèg sa yo pran prizon. Si yo pa pran prizon, yo mèt al pann tèt yo, paske mwen menm m travay twò di pou m fè yon dola. M p ap di nou konbyen fwa pa mwa m fè transfè ann Ayiti. Sa vle di se yon krim li ye. M t ap gentan, m t ap yon bèl jenn fanm nan Ozetazini si m pa t nan konn, si m pa t konn fè transfè. Prèske, m pa konn konbyen kòb transfè m fè ann Ayiti pou tout fanm, pou tout sektè, e kòb sa yo, nou menm n ap benefisye. Pase Ayisyen pa gen biznis ann Ayiti. Kòb la, nou bezwen achte. Si n ap fè yon kay, se nan men sektè koranpi a pou n al achte l. Ayisyen pa gen biznis. Ok? Tout sa nou bezwen, kounye a kòb la antre, apre nou fin pran taks dola 50 lan. E m ap aprann lè kòb la rive ann Ayiti, yo konn fè moun k al pran kòb la, yo konn pran nan kòb la ankò. Ok? E se tout Unibank, e Western Union, CAM, tout sòt de transfè aleksteryè Ayiti ki fè transfè voye ann Ayiti. E ti mesye yo menm, ki toujou ap fè pil transfè voye aleksteryè peyi a. Kounye a w pral fè djòb ou pou prepare w pou Clinton, ok, pou prepare w tou International Militè Fòs ki antre nan peyi a, ki te vyole timoun nou yo, ki ba, ki kite timoun nan sou epòl yo. Chinwa yo k ap vyole timoun nou yo. Ok? Nou bezwen pou kòmanse pran reskonsablite w, si se yon gwoup avoka parèy ou w ap kreye, menm si yo pa konn konstitisyon ayisyen, konstitisyon otantik peyi an, men kounye a, nou bèdè kòmanse remèt sa manman nou a papa nou te fè pou nou lè yo te voye nou lekòl. An nou sispann ranse a figi moun. Dakò? So, sa vle di, ou bèdè al travay, ou son, nou konnen w son militan e avoka. Nou konnen tout dega w fè sou Moïse Jean, sou Moïse, sou Moïse, sou Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pa yon sen, nou konn sa deja. Men nou konnen, si nou te kite l fè travay li, nou te sipòte l, ok? M pa di nou pa t ap asasine l non, men li gen anpil travay li t ap gentan fè nan peyi a. Men nou fout mechan. Men nou te pito mete nou bò André Michel, mete nou bò Louis Latortue, mete nou bò tout konze yo, m pa konn non mafya yo, Don Kato, ok? Tout gwoup ki te avèk André Michel la, olye ke pou nou te sipòte Moïse Jean Charles, I mean Moïse, Jovenel Moïse, ok? Pou li te ka fè sa l te pwomès li t ap fè a, menm si l pa t ap ka fè tout, men l t ap gentan fè yon travay nan peyi a, paske lè m ap gade tout travay li te kòmanse nan zòn pwovens yo, men nou pa t asèpte l fè anyen nan Pòtoprens. Nou se yon bann kriminèl, enben kounye a, nou nan dèryè nou tout, nou kanpe anfas nou tout ki souse lajan dyaspora, dola 50 lan ki anrichi tout sektè, ni bank yo, tout sektè an Ayiti. Ou konnen, depi m di tout sektè, sa vle di soti nan edikasyon rive nan prizon. Ok? So n ap tann non tout vakabon sa yo, se pa rès chyen nan medya yo k ap souse zo, se pa non yo sèlman ti grangou sa yo nou bezwen. Nou konnen koranpi sa yo deja. Nou bezwen gwo non yo. Nou bezwen gwo non yo menm jan avèk lajan Karibe a. Menm jan avèk lajan Clinton vòlò ansanm avèk Aristide la. Nou bezwen konnen kote Aristide jwenn lajan, kòm li konn se yon milyonè li ye kounye a, kote l jwenn lajan ki bati inivèsite sa a. Nou bezwen konnen. Ok? So, kòmanse travay, met pye w atè, se travay. Avèk tout medya an liy Ayisyen k ap viv, ou konn pale avèk yo, gen ladan yo, m p ap lonmen non, men ou konnen yo, ak moun ou konn rele, k ap di konsa, k ap fè yon bon travay pou Ayiti, se pa travay y ap fè pou Ayiti, se ti mesye yo sèlman y ap denonse. Yo pa denonse gwo boujwa, gwo kowonpi yo, paske gen ladan yo k ap touche nan men sektè sa yo pou fè labi pou yo. Pase lè m ap gade Ayisyen k ap rele tèt yo jounalis ki vin kache Ozetazini kounye a, ki toujou gen yon mikwo nan men yo k ap pale, se sèlman ti mesye yo sèlman. M tande y ap, yo kontan lè yo vide yo atè. M pa janm tande yo pale de koranpi, gwoup koranpi, yo pale yon lè konsa de koranpi ayisyen, gwoup leta ayisyen an, men apre sa, gwo mafya yo, Siryen, Lèbaniz, Abinadèl, tout kriminèl avèk Ozetazini, Kanada, Fransè, Spain, ok, kòmanse fè rechèch sou Spain, kòmanse fè rechèch sou Angletè, pase yo tout bezwen tounen pou y al vyole manman nou an Ayiti anba sousòl lan, so ou better kòmanse travay. So m te bezwen fè yon konklizyon pou tout odi, tout sa m pale deja yo, avèk tout imaj mwen mete. Ok, de ti, men timoun nou yo ki pa ka al lekòl, timoun nou yo ki ap, ki jenn fanm, jenn gason k ap travèse dlo rive jis nan kou yo pou yo kite Ayiti. Jenn gason nou yo ki mouri nan lanmè, nan kouri pou lavi miyò kite Ayiti. Ok, jenn gason, jenn fanm k ap pase mizè nan Sendomeng. Cassandra, please turn off the water. I'm recording the audio. You hear I'm talking, right? Ok? And polis kriminèl, ok? France Elbé, ki gen sekirite l, ki on, turn it off, Cassandra, avèk on interfere, pase si l ap travay pou yon gouvènman, li pa sipoze gen li pa sipoze gen sekirite prive, avèk tout lòt alkolik yo. Kilè ou pral denonse sa? Ok, Léon Charles, tout nèt ki fè pati patisipasyon ak tout depatman komisè yo, ok, k ap fè dega, k ap asasine moun. M bezwen w kòmanse travay, ok, avèk moun sa yo k ap kreye konfizyon, k ap kreye deriv an Ayiti. So, Ou kòmanse travay, timoun pa al nan lagè, n ap tann repons ou. N ap tann pou pote ripòt ba nou, se pa kesyon pa p lonmen non, pa p lonmen non, se lonmen non tout jenn fanm, tout vakabon, vakabòn ki fè dyaspora a mal, ki mete Ayiti nan sa l ye la, nan manje sou do minit telefòn nou yo, avèk kòb transfè dola 50 nou yo, avèk tout lè nou, menm si n te voye yon konntenè an Ayiti, nou pa ka dedwane l, pase Desalin, se pou yon sektè prive, se pou yon bann gouvènman entènasyonal li te bay nou libète. Se pa t pou Ayisyen, se pa t pou pèp ayisyen. So, se mesaj sa m te pote, m bezwen ou mèt tande videyo sa nan 5 pati, pase l ka yon inèdtan edmi, ok, oubyen yon inèdtan 45 minit, al reflechi sou videyo sa, Mèt Caleb. Nou bezwen pou kontinye fè travay sa ou kòmanse pale a, e aprè pou retounen al fè istwa pou konn vrèman konstitisyon Ayiti, a koulè drapo peyi a, a egregò peyi a. Bon sole, bon sole ak tout pèp ayisyen, se Boukman ankò. M oblije dòmi a 2 zè di maten apre 10 èdtan travay sou de pye m nan dimanch jou Pak kote si Ayiti pa t nan eta l ye la tout moun se plezi yo t ap pran. Abiye yo al legliz, al pran mantò nan men fo pastè mafya yo ki fè pati nan detwi Ayiti. Sa k pral gouye nan rara, sa k pral vizite fanmi yo, sa k pral manje vant deboutonnen. E sa k pral an pwovens tou. Paske lè m te nan relijyon ap swiv paran m, lè sa a, depi se lè vandredi sen sa a, nou tout an pwovens. Nou kite Pòtoprens, n al an pwovens. Men mwen menm, kòm mwen granmoun, tèt mwen kounye a, antanke yon ansyen zansèt ki retounen, lè lè rive pou konsyans mwen, pou kreyatè fòs ki anndan m nan te fè m konnen, e kwayans sa yo, relijyon enpòte sa yo, kolon yo kopi nan ansyen Kemet, nan ansyen zansèt nou yo, nan Atlantis, Lemoryen, Starseed, Pre-Alien, Atlantis, pote ba nou, pa gen rapò avèk soul ou. So revèy la, limyè la, solèy la, te reye nan kè m, nan powerful mòso sa, mwen menm pou m te pran responsablite m. Men m konnen m ap viv nan yon peyi, si w pa travay, ou pa ka manje, ou pa ka al vòlò tankou Ayisyen. Ni sa k vin chita aleksteryè peyi a, ki sou do gouvènman koranpi, trèt gang sa a k ap vòlò e depoze kòb peyi a ki pou ta devlope peyi a, al depoze l nan Unibank, nan Bank Nasyonal, tout bank yo nan Western Union, Union voye ba yo aleksteryè peyi a. Men nou lèd anpil, modèn Ayisyen sa yo. Kòm nou pa Ayisyen, nou pa moun. M panse m te fini avèk ti videyo a. Men kounye a, li prèske pral nan 2 zè, 2 zè de tan. E m ap eseye wè pou m pa kite l 2 zè de tan. Petèt yon inèdtan edmi. M te vle vini, pase maten an, fò m te leve a 6 è pou m te vin pran travay a 7 è edmi. Pandan m nan yon brek, m chita sou biwo mwen, m di fòk mwen fini videyo sa a pou m ka upload li lè m rive lakay mwen aswè a. M fatige, men fòk videyo sa a al nan lanati, sa se yon plent mwen fè avèk manman nou Gaya voye bay solèy la. Kòm nou nan yon moman de jistis pou imanite, pou tout krim k ap fèt nan lemonn, Depi nou menm lèzòm, depi Atlantis, depi apre Atlantis te antre anba dlo, enjistis ap fèt sou tè a avèk tout sòt de moun, tout ras, tout nasyon, e de jou an jou li vin pi mal. Kounye a nou gen yon enjistis elektwonik k ap fèt, yon enjistis si w pa asèpte pran vaksen ou p ap travay. Si w pa asèpte yo enjekte kimikal nan ou menm ou p ap travay. Tout moun konnen sa k te pase ak kowonaviris sa a. E yo gen lòt plan pou yo vini avèk lòt viris pote pou nou. M di fò m fout fini videyo sa a. Paske se pa pou nou Ayisyen m fè l non, nou p ap tande l. N ap jwenn videyo sa a, n ap tchipe l, n ap di m se yon moun fou. N ap di se radote m ap radote. Kòm m pa gade komen nou mete anba platfòm mwen an, m pa gen tan pou sa. E sa k fè platfòm mwen, ou p ap wè l gen 200 moun, 200 000 moun, 400 000 moun ladan l. Paske platfòm sa a, se yon platfòm edikativ li ye pou moun ki konsyans, m pa konnen sa k tande yo a. E pifò se etranje ki tande platfòm videyo m yo. M te vle fè yon dènye rale pou nèg k ap rele tèt yo avoka yo. Dènye rale m t ap fè an, fòk konstitisyon peyi a, otantik peyi an, batistè peyi an pral amande pou nou mete penalite, death penality. Penalite lè yon krim fèt nan sosyete a, n ap fout ou chèz elektrik. Nou gen tout fòm nou ka fè l kounye a. Nou pa bezwen fout fizye w sou plas Channmas non. N ap fout ou chèz elektrik. Paske Ayiti p ap rete jan w wè nou wè l sou kò nou tou kaka. Ayiti p ap rete konsa. Manman nou Ayiti, pitit li yo la. Ayiti gen pitit li k ap panse pou li. Tout kriminèl ki vòlò lajan dyaspora, nou menm moun nou fè egzil nan peyi a, ki vòlò dola 50 nou an, kat telefòn nou an, e anpil nou menm tou, fanmi, zanmi ki fè malere malerèz k ap viv aleksteryè peyi a, k ap fè de twa djòb pou bati yon vye kay ann Ayiti. Men nou menm fanmi nou vòlò lajan an, nou pa bati kay la. Nou pran kòb sa, nou fè kay pa nou avè l. Yes, Alex, I'll see you after lunch. Nou pran kòb sa, nou bati kay pa nou avèk li. E si gen youn nan nou ki fin bati kay sa pa nou an, lè fini nou chwazi ede fanmi sa poze de twa blòk nan vye kay pa li an. Si fanmi sa ta eseye met pye l ann Ayiti, se swa nou fè fizye l oubyen nou fout li pwazon, nou elimine l. So, nou tout on jou, nou gen pou nou pran chèz elektrik pou sa tou. Pase, manman nou Gaya, tè sa, li konn tout ipokrit yo, li konn tout trèt yo. Pa gen kote nou gen pou n al kache, pa gen kote nou ka kache. Tout politisyen, tout sektè, tout fòm, tout relijye, tout moun ki vyole manman nou Ayiti, ke nou mouri deja, ke nou fin granmoun, nou gen pou nou renkane ann Ayiti pou nou fè menm bagay la, pou nou ka fout ou chèz elektrik sa a. Oubyen n ap ba w kabann elektrik la, sa ou chwazi a. Tout etranje k ap antre ann Ayiti k pral fè krim, lwa pral anfòse nan peyi a, w ap fout pran chèz elektrik ann Ayiti. Tout ansyen politichyen ki vòlò lajan peyi a, ki vin achte kay milyon de dola, milyon de ewo an Frans, Kanada, Ewop, k al sere lajan pèp la, lajan ki pou devlope Ayiti, lajan ki pou fè ti mesye nou yo ki avèk zam sa nan men yo a, ki pa t sipoze nan men yo, oubyen yo te gen dwa gen zam sa nan men yo, paske fòk nou bati lame endijèn nou. Peyi a pran nesans, Peyi a pran endepandan, e pa nesans non, peyi a te deja la deja. Peyi a pran endepandan l anba ewopeyen k ap rele tèt yo siperyè avèk zam, avèk fòs egregò espirityèl peyi a. Ok? Sa vle di nenpòt kote ou pran lajan, nou pral gon diplomasi ki fò, nenpòt Ayisyen, depi avan sou Divalye, depi ras ou la toujou, nou jwenn akawont sa, fòk lajan sa retounen an Ayiti pou al devlope Ayiti. Paske ti mesye sa yo k ap viv sou fatra nan Lasalin, Matisan, Site Solèy, se jeni nou yo nou detwi. Nou detwi yo nan ba yo manje fatra, nou detwi yo nan vye mizik n ap fè yo tande, nou detwi yo nan fo edikasyon, nou detwi yo nan pa devlopman, nan pa devlope peyi an pou yo te ka vin pi gwo scientist, pou yo vin pi gwo doktè, pou yo te ka vin devlope tout sa ou wè an Chin ap devlope la, pou yo te ka travay nan laboratwa, nan medikaman, nan tout sa yon pèp bezwen, yon pèp ki gen sivilizasyon bezwen. Paske tout sa ou wè ki sou tè a la, se zansèt nou yo ki envante yo. Zansèt nou yo pa esklav. Lè w wè nou kite kolon vin ba nou istwa avèk fo istoryen ayisyen, ok, ki gen foli fransè ki toujou ap pote mantò ba nou. Yo te bote nou vin mennen nou Pòtoprens, vin mennen nou Ayiti nan bato negriye nan Kwabosal. Se pa konsa istwa a ye. Fini. Avoka sa yo, fòk nou fè konnen Sendomeng pa gen peyi, tout il lan se pou Ayiti. Fòk nou fè yo konnen kijan tè sa a te vin separe bay yon gwoup, yon bann kolon dominiken kounye a ki te, ki melanje avèk Ayisyen, kijan yo te soti an Spain, yo t al ranmase yo nan lari an, kounye a yo melanje, kounye a yo twouve yo siperyè pase Ayisyen, so yo pa asèpte Ayisyen nan san yo, so yo twouve, e sa fè yo pa pran dènye non papa yo, se non manman yo yo pran, paske yo pa vle pou yo asèpte. Yo se nèg nwa, yo se nèg. Ok? Konbyen nou menm ki pral pale de masak ki te fèt? Kote dlo sa ye kounye a nan Wanament? Kiyès ki pral edike pèp la de Trujillo, masak Trujillo te fè avèk akonplis Ozetazini sou pèp ayisyen? Ok? On ti bout revize, paske m te gentan fè konklizyon e videyo a deja, audio lan deja, m te bezwen e fè on ti revize sou li pandan m ap panse. M pa t vle kite 40 an pran m nan peyi isit, e kounye a m ap kouri plis ke 40 an, m wè m nan peyi an toujou, m wè kòman nou detwi Ayiti, e lè m vin konnen kote dola 50 mwen an pase, nou fè m peye lekòl 2 fwa an Ayiti, pase m gen yon bann timoun sou kont mwen, m ap peye lekòl pou yo an Ayiti. E lekòl la peye deja avèk dola 50 mwen, avèk tout Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a. Nou se son de mechan, nou se son de kriminèl, fòk nou peye sa. Nou pa peye sa, nou gentan mouri, oubyen nenpòt sa k rive nou an, nou vin granmoun, enben pitit nou an jenerasyon jenerasyon ap peye sa. Ni jounalis, tout sektè yo, m pa bezwen pèdi tan m lonmen yo, l ap, m pa vle fè plis ke 10, plis ke 15 minit sou videyo a ankò. Nou tout sektè ki fè Ayiti mal depi 1806 a 2024, nou tout gen pou nou peye sa an jenerasyon ak jenerasyon. Menm si nou pa t gen pitit, nou gen pou nou rekane an Ayiti pou nou peye sò mal nou fè an Ayiti. Tout fo vodouyizan, tout fo manbo, fo houngan, fo women katolik, fo pè, fo pastè, fo mason ki detwi pèp sa nan kondwi yo nan erè, nan di yo chita gon Jezi blanch k ap vin pou yo, yo pa bezwen travay, yo pa bezwen edike tèt yo, yo pa bezwen kreye aktivite pou yo viv byen sou tè la, nou tout gen pou nou peye pou sa. Nou tout gen pou nou retounen. Sa m ap di nou, se pa bagay m ap di nou tankou moun, m ap gade bann fo pwofèt, fo pwofetèz sa yo k ap vin pale w, men sa yo jwenn nan astral, men sa yo jwenn. E pa bann mantez sa yo, bann ajan doub CIA sa yo non m ap pale w. M ap pale w lanati, m ap pale w universal law, kisa la, kisa ki univers lan menm, sa w fè sou tè sa a. M ap pale w de afè lwa, de afè espri ki di m sa m ap di la. M ap pale w sa m konnen de cosmic law lan, de universal law, sa w fè sou latè menm. Se pa nan syèl ou pral mouri non, ou pral pini nan yon chèz elektrik. Se pa nan syèl ou pral chita pou yo mete wòb blan sou ou pou w ap vole nan syèl la avèk anj. Ok? Ke ou mouri, ke ou mouri deja, ke ou pa mouri deja, ke ou vin granmoun, nenpòt sa ou te fè, ou gen pou enkane Ayiti pou peye sa. Dakò? E tout ni moun ki vini nan peyi a tou, bann Siryen, bann Lebanese, bann Arab sa yo, tout gen pou rekane. Sa fè gen anpil ladan yo rekanasyon an Ayiti la, yo pa otantik Ayisyen. Anpil ladan yo rekane, gon seri de bagay wè sa k ap pase yo an Ayiti la, se sa yo te fè e tè sa nan le pase, y ap peye pou sa jodi a. Paske tout sa w fè nan lanati, pawòl se enèji, tout krim nou fè an Ayiti, nou tout gen pou n retounen peye sa. Desalin nou wè, anpayè Desalin wè nou pa t ka lonmen non l apre 40 an, Petyon, Christophe, tout moun, tout moun ki fè pati, ki te elimine, èske ki te elimine anpayè sa a, tout gentan rekane yo peye sou sa, sou tè a. Èske nou ka al di kolon ewopeyen k ap rele tèt yo siperyè a, pou yo pa lonmen Thomas Jefferson? Èske nou ka di yo pa onore zansèt yo ki te goumen, ki touye tout endijèn, aborijèn zansèt nou yo pou yo te ka pran tè sa a, n ap rele Ozetazini, kounye a lemonn konn se yon siwo myèl k ap koule ladan l avèk yon lèt, se la pou yo vin byen viv la? Èske nou ka di yo pa lonmen zansèt yo? Ebyen nou menm Ayiti kisa nou fè? Kòm nou pa otantik Ayisyen. Ou pa wè kòman youn ap goumen a lòt? Pase nou pa otantik, nou pa moun, nou pa konn viv tankou moun. M ap kanpe la. So, m te bezwen mete dènye ti PowerPoint sa. E, m ta swete lè nou jwenn audio sa, nou tande l, menm si nou pa tande l tou, m voye l nan inivès lan, sa vle di jistis gentan bay pou Ayiti, pou tout moun ki vòlò lajan dyaspora a mal. Ni sa, ni de fanmi, ni de zanmi, tout nèt. Pase nou pa konn mizè. Menm si w t ap travay sou pwofesyon w, ou te mèt te doktè, ou te mèt te nenpòt sa w ye, ou fout fatige. E sa ki pi mal la, se yon peyi kapitalis, se yon peyi tout sa w fè, ou pran l, yo pran pi fò ladan l nan taks. Ou pa rantre, ou te mèt fè 100 000 dola, 200 000 dola, ou pa rantre ak kòb sa a lakay ou. E plis kòb ou fè, se plis, e plis dèt ou genyen. Ou dwe plis paske ou peye plis taks, machin ou, tout bagay nèt. Ok, ou gen yon kay ki pi chè, paske ou peye plis taks, ou nan yon zòn ki pi chè. Ok? Pitit ou, si l pral nan inivèsite, pa gen kesyon l ap jwenn kredi, yon ti kredi 3000 dola, 4000 dola, pou di w kredi, yon kòb li pa bezwen peye back, konpare avèk yon moun ki gen low income. Sa vle di se pa yon rans li ye. Kounye a nou menm n ap vòlò lajan, lajan Ayisyen, Ayisyèn k ap bourike aleksteryè peyi a konsa, ebyen n ap fout peye pou sa. Ebyen, ke nou menm ki fèmen dyòl nou pa vle al chèche jistis pou Ayisyen, Ayisyèn k ap viv aleksteryè peyi a, ni sa k ap viv nan peyi a, k ap viv nan mizè, k ap viv sou kont chyen, nou pa vle pou nou pran jistis, chèche jistis pou pèp sa, ebyen lanati ap bay jistis. Lanati k pral bay jistis lan, m p ap pale nou, tankou m di nou, de fo pwofèt sa yo ki chita dèyè yon mikwo k ap radote nan tèt moun, ki panse se pa moun ki fè peyi, gen yon espri k ap vin fè Ayiti pou yo. M p ap pale w de moun sa yo. E Ayiti ap soti nan sa l ye la avèk tout politichyen, politisyèn, vakabon ki siyen pou oken, pou sòlda entènasyonal antre nan peyi a. Si w te konn konstitisyon 1805 lan, menm si yon Ayisyen viv aleksteryè peyi a, li te antre nan militè yon lòt nasyon, li pa gen dwa pou l al sèvi an Ayiti, si nou te konn konstitisyon peyi a. M panse se fini. E m konnen lanati pral ban m jistis, pral bay tout pèp ayisyen k ap bourike aleksteryè peyi a, ni sa k ap soufri an Ayiti yo, lanati pral bay jistis avèk tout sektè. Ni Lèbaniz, ni Siryen, ni fo jwif, ni fo tout nèt ki fè manman nou Ayiti mal, k ap soufri tout tan la. Tout sa ki fè okenn ni lòt bò lil lan ki apatyen avèk Ayisyen, wè Abinader ap ranse avèk pèp ayisyen konsa, yo tout gen pou yo peye pou sa. Paske se pou sa nou peye taks pou timoun yo al lekòl, nou menm k al lekòl k ap rele tèt nou avoka, kisa nou te kreye, kisa nou te fè pou nou te fè lemonn respekte Ayiti. Dayè, nou pa menm konn drapo peyi a. Dayè nou pa respekte drapo peyi a. N ap mache siyen fo kontra sou do pèp la e nou pa konnen se pitit nou an jenerasyon an jenerasyon k ap peye pou sa. Paske nou menm nou prale, kisa nou fè, kisa nou prepare pou nou kite pou jèn fanm, jèn gason k ap vini. Nou tèlman kriminèl, si yon ti jèn fanm, yon jèn gason bezwen djòb, yon ti djòb an Ayiti, nou menm patwon nou kouche avèk ti jèn gason. Nou tèlman pa bon, menm avèk ti jèn gason nou kouche kounye a nou fè masisi, masimadi avèk yo pou nou ka ba yo ti djòb la. Ok? Konbyen nou menm ki konnen fo jwif, fo mafya sa yo k ap rele tèt yo sektè prive a, yo konn nan Petyonvil, yo konn fè jèn fanm nou yo kouche avèk chyen pou yo bay yon ti kòb pou y al chèche, pou yo bay tèt yo lavi. Èske nou konn sa? Èske nou denonse l? Èske Ayiti se yon peyi ki te separe pa ti mòso pou yon bann mafya ki kouri soti Palestinyen, soti Izrayèl, ki t ap viv nan yon dezè, kounye a ki rive Ayiti, yo kreye richès yo, y ap byen viv sou do nou? Konbyen moun k ap rele tèt yo istoryen ki denonse tout krim k ap fèt ann Ayiti? Tout moun ki gen po klè yo, ki pa wè fòk pèp sa a, yo fè ti pale nan radyo, men yo pa al o pwofon ki jan fè Ayiti rive kote l ye la, ki kote l kòmanse. Anyway, m ap kanpe la. Mwen di jistis pou manman latè, jistis pou solèy, jistis pou lanati. Men yon eklips ki pral chanje la 8 avril, eklips sa a, jistis gen pou fèt pou tout kriminèl nan lemond ki fè imanite mal, se pa Ayiti sèlman. Avèk regrè anpil nou menm konnen nou konnen k ap ouvri bouch nou, nou toujou konnen Ayiti pral bèl, Ayiti men konbyen ane, Ayiti pral sesi, pral sela, men se moun ki fè peyi. Moun sòt pa konn fè peyi. Fòk ou edike, fòk ou gen devlopman lakay ou, fòk ka panse. Se pa chita wololoy. Fòk ou gen tout sa w ap bezwen materyèl nan men w pou devlope peyi a. Dakò? Se moun ki fè peyi. Se sa m te pote pou nou. M panse videyo sa a se fini. E tout moun pase yon bon jounen. E m konnen m ap jwenn Ayiti ap jwenn jistis. Ayisyen, Ayisyèn k ap bourike aleksteryè peyi a ap jwenn jistis. Se pa sa ki chita k ap tann chèk mò yo non. Se pa sa ki fè pati elimine moun nan peyi a. Yo vin kache isit aleksteryè peyi a ki kontinye ap sipòte tout kriminèl ki deja detwi Ayiti depi 1806 a nos jours non. Non, m ap pale w Ayisyen ki pa, nou pa gen nou youn ki inosan. Men Ayisyen ki pa foure men l menm pou di mennen tout gwoup entènasyonal antre nan peyi a pou vin detwi Ayiti, pou vin vyole timoun nou yo, vini gwòs yo, lage yo nan lari a avèk timoun nan men yo. Konbyen nou menm ki konnen tout faktori ann Ayiti yo kote Chinwa yo, Taiwan yo ap travay, yo gwòs ti medam nou yo, yo lage yo nan lari a. Èske nou pran responsablite? Konbyen nou menm ki konnen konbyen diplomasi k ap vyole timoun nou yo nan machin diplomat? Ki dwa yon anbasad diplomasi ann Ayiti? E se yo menm k ap fè lwa, se yo menm k ap dirije Ayiti. Konbyen nou menm ki konnen kòman fè palè sa a nan eta l ye la a, l pa janm rebati? Sa k fè l pa rebati? Enben, Ayiti pa pou vann. Nou gen chans nou fèt sou tè sa a ki rele Ayiti an, men Ayiti pa pou vann. Nou tèlman sòt, menm non Ayiti nou pa konn kòman pou nou ekri. Ayiti pa ekri Ayiti non. Donk Ayiti gen pitit otantik aborijèn k ap panse pou li. Se pa sa k ap ouvè gòj yo nan radyo, k ap pale anpil. Lè fini, depi yo lonmen non youn nan sektè koranpi yo, yo rele yo vin pran anvlòp. Kounye a, ou p ap janm tande yo pale ankò oubyen y al kache. Ni ti mesye yo k lage nan lari a, ni sa k kache dan yon mikwo an pwovens, nenpòt kote yo kache a, yo panse yo ka pale mal de Ozetazini. Ou pa ka pale mal de Ozetazini. Si w te ka pale mal de kolon kriminèl sa yo, ou pa t ap gen mikwo sa nan bouch ou ankò. Yo t ap gentan elimine w nenpòt kote ou kache. Ou te mèt an pwovens, yo t ap gentan voye atake w. So, sa vle di ke nou tout fè Ayiti mal. Nou tout fè pati detwi Ayiti. Pa gen nou youn k ap lonje dwèt sou lòt. Se nou tout menm ki fè Ayiti mal. So, sa vle di si nou bezwen etire manman Ayiti kote l ye la, se kanpe goumen l ye, e li fè tout anbasad kite peyi an, paske pa gen anbasad ki gen biznis an Ayiti la. Se yon bann gwoup koranpi ki pran peyi a an otaj avèk yon bann fo Ayisyen konze trèt ki mete Ayiti ajenou nan sa l ye la. Dayè nou pa gen bank, nou pa gen anyen, nou pa devlope anyen ki pwòp afè pa nou, nou tout ap lonje dwèt nou, n ap tann moun aleksteryè, gouvènman aleksteryè ki pou vin lonje kwi ba, ki pou vin lonje ba nou. Sispann lonje kwi nou bay Nasyonzini, bay FMI, bay Lakwa Wouj, bay tout sòt de òganizasyon ki vin nan peyi a, ki fouye yon tou pi pou nou, yo mete non yo ladan li, yo touche milyon sou do nou. Konbyen nou menm avoka ki pral lage nan bouda Clinton a tout akolit li yo, a tout nèt, e lòt, tout òganizasyon entènasyonal ki vyole timoun nou yo, ki ba yo kolera, ki ba nou tranbleman de tè, ki vyole jenn fanm, jenn gason nou yo pou bonbon lè yo nan lari a. Ok, yo antre yo nan machin, nan militè, e tank yo, yo vyole yo, fini, yo ba yo yon ti sachè bonbon, yo voye yo ale. Èske nou konn bagay sa? MINUSCA, èske nou konnen kisa kaskèt ble fè nan peyi a? Konbyen nou menm, kiyès nan nou ki pral pale sa k te rive Eric Jean Baptiste? Nou elimine Eric Jean Baptiste. Poukisa nou te elimine Eric Jean Baptiste? Nou konnen sa k pase Eric Jean Baptiste. Kòman fè nou kouvri l? Mèt Dorval, kòman fè nou kouvri l? Kòman fè pa gen pawòl la, menm si pawòl la te pale, pa gen yon aksyon ki fèt? Anben, se chèz elektrik l ap ye pou tout kriminèl, ke ou te mouri deja, ou gen pou renkane pou krim ou fè Ayiti, chèz elektrik pou tout sektè, pou tout moun ki fè manman nou Ayiti mal, avèk tè sa zansèt nou yo te goumen pou te bay lemond libète lan, anben jistis pou manman nou Ayiti, jistis pou anpayè Jean Jacques Dessalines, e menm si prezidan Jovenel te pa t yon inosan, jistis pou li tou, paske sa pa t sipoze fèt nan 21 syèm syèk, n ap mennen enemi nan peyi a pou vin detwi pitit peyi a, menm si menm jan l ap fèt an Afrik la. Wè Afriken yo ap reveye, nou menm Ayisyen, an nou reveye, an nou pa chita ap tann viza Biden ki gen plan pou voye nou nan Guantanamo, an nou kanpe pou nou fè yon peyi, nou se yon nasyon, nou gen yon peyi tankou tout peyi, nou se yon nasyon, premye nasyon nan lemond ki bay tout ras libète. Se libète ou lanmò, koupe tèt, boule kay. Revolisyon li ye. Ke nou vle l, ke nou pa vle l. Ayibobo.